w ap pase. Ah, Rayi, m t ap tann. Oh, sa w gen la pou la? Oh, sa m gen, ou gen la wè sa m gen. Sa w gen pou grangou? Se pa grangou, paske m gen grangou, m t ap di w sa. Wè, e pa pou dat m ap wè w la, w ap desann, moute, bay, epi vwa. Fò w ta wè sou ki pwojè m ye tou, bwa. Ou pa wè de kisa w vle pale a, non, vwa. Ou pa wè de kisa m vle pale a. Ou pa sou mwen, vwa. Sou menm pou kisa? Vwa, tout jounen m ap fè dyesèl li vwa sou mwen. Oh, vwa. Ou pa gen respè pou moun menm. Ki respè m pa gen la? Kòman sa? Ki respè m pa gen la? Sa m di w la, èske se yon bagay? Mwen menm m te la ansanm avè w, m te konsidere w kòm yon frè pou mwen, paske yo toujou di vwazinaj se fanmi, m te konsidere w kòm yon fanmi pou mwen. Men kounye a bagay la egzajere. Rete! M pa nan bagay sa avè w, vwa, oke, sa pa enterese m. Lè yo di vwazinaj se fanmi, ou pran l se vre? Oh wi. M pa fanmi w. Ou pa fanmi? M pa fanmi w. Epi ou konn sa k pase vwa, pa kanpe m sou wout mwen pou koze konsa. Wè li si w bezwen m zanmi w, pa pale de bagay sa avè m, oke? Sè gad gwosè bouda Vwa mesye. Vwa di m se fanmi l, mande m si se manman l. Hey! M gen pwojè pou ou, m ap pran w kanmenm. Mèt poze w. Hum! Ok. Se ki? Se Vwa. Sa w vin fè la? Sa w vin chache isi a? M kwè m te di w pa met pye lakay. Ou wè w chita wi. M chita. W ap bay kò avan. Wi. Se kòd wifi a w te met mwen, m pa konn si w retire l. M wè wifi a tonbe kounye a m monte anlè. Sa m pa fè anyen ladan l, m pa fè anyen ladan l. M te gentan di w pa vin lakay mwen, m pa fè. Menm sa m te mete pou w mèt rantre sou li. Ah, men tann mwen non Vwa. Ou vin twò depase. Bon, kilè w te mechant konsa Vwa? Ou vin twò depase lè bòn, e sa fè m balanse kou a wi. Gad ti cheve w Vwa. Pa manyen m, pa fè m sa, ou kòmanse rann frekan avè m, mwen m balanse kou, ok? Met bagay la rapid bro. Pa manyen m, pa fè m sa, gad yon koze m al lakay w. Lakay mwen pou m ale wi. Ale, m gentan fin mete l pou w ale. Vwa, ti po bèl. Pa fè m sa, m pa renmen sa non, m di w non, ok? Se ki? Ou te gen moun ki t ap vin la cheri? Kiyès ki frape pòt mwen fò konsa pou mwen? Kraze ti tèt pòt la pou mwen wi. Mete m la. Oh. Epa w gen vòlè antre lakay ou. E sa k pase? M anvi wè nou k ap pull up la wi. Pull up, pull up, pull up, sa vle di wi. M anvi wè nou k ap pull up, k ap plimen la. Paske m bouke gade pano men. So, m bezwen wè n nan reyalite a. Ou tande? Dezabiye w men. Dezabiye. Dezabiye w fè vit. M ap fè l wi kòmandan. Retire sa sou ou. Rapid! Retire l vit non, retire l vit. Ou tande w ap fè afè pa w. Men se pa mari m li ye non, se vwazin m li ye wi. Sa? Vwazin m li ye wi. Sa. Yo mafya. Sa gen granmoun. M se wi bro. Sa k ap fèt? Ou se. Yo, nèg pa konn dèyè nèg konsa nan pa. Yo sa k fè w wè m parèt nan yon fason tou men a vle di pou m pa t gentan anba. M ta tann mwen vire do m men. Non monchè ou konnen bagay yo e may yo e may k ap mete may k ap mete yo. Yo men sa vle di men madanm mwen m gen nan yon kay avè m men gen 3 mwa men madanm mwen pa vle ban m flanbe l yon jou men. Kòman 3 mwa? 3 mwa men. Avèk yon fanm nan kay. 3 mwa men epi men manzè ap mete yon bann ti bout bagay anndan kay la men ban m cho men fè bwa m rèd tout jounen men. Kounye a kòman ou vle ye sa? A vle di men m bezwen yon nèg tankou w men. M wè w gentan gen brenn nan brenn ou, a vle di w ap antre anndan an, w ap jwenn mwen avèk manzè, epi w ap rale zam sou nou menm kote a epi manzè ap fè tout sa l gen pou l fè pou m ka tchape a manzè. Misyon akonpli monchè. Ya men. E sa l di a se vre? Wi, wi, e vwazin mwen, e chèf la, vwazin mwen. Vwazin mwen, men ann kite sa. Kòm li se vwazin mwen, nou se vwazen, ann bay sa vag. E ban m sa. Ou pèdi yo, tande. M pèdi yo? Ta tire w wi men. Ou pa bezwen fè sa chèf la. An se sa w fè, ou mennen vòlè la, ou mennen vòlè la. Woy!